Kisa w manke lòt fanm yo genyen yo menm? Ou pote sa m bezwen an, fò m yo pote l tou. Ok, m pa gen pwoblèm. Se ke avan m santi m pa ka anyen. M pa gen pwoblèm jiska mentnan. Men m di w, jou, le jou m ta tande w ap twonpe m, Ah, manmi. ou p ap bon m. Pale bagay sa twòp. Ou konn tiye moun konsa ou pa al nan teren ak. M espere ke sa w di a se pa bèl pawòl w ap bay. Se pa bèl pawòl, cheri. Madanm mwen e pou lavi. E sa l ye. Sa k pase? E sa l ye. Sa k gen? Bagay konsa wi, frè. Sa fè bri, man. Sa k gen? W ap pale a madanm mwen depi talè a, baz. Epi se ou menm sa ki t ap di w p ap trèt mwen an menm. Pale a madanm ou. Sa k sa ye? Yo, ban m di w menn, si se frè m ou ye vre menn, gen de bagay ou pa ka fè menn. Ok, sa w tande m te di? Bon, m tande tout lè w ap di konsa, se ou ki ka gen fanm sa, se ou ki gen ponyèt, se ou ki sesi wi menn. O men, ti zo lestomak mwen chèch wi menn. Yo, ou byen fè bagay yo tande frè. Ou byen fè yo menn. 3 besti yo ankò wi, yon sèl nèg. Kote w jwenn avèk koze sa menm, ou branche? Ou genlè pa branche. Ou konnen mwen menm, ou konnen mwen menm mache mwen menm, fò m branche tout kote paske fò m konn tout adrès. Ou konnen m pa ka pa ba ou anyen. Men zen. M sezi. Sa vle di pou jan w t ap pale a madanm mwen la, yo, m fè tout tan m kanpe dèyè bagay sa a, menn, avan m rive sou ou la. Ou se ou ka leve fanm nan, ou ka sesi. Bon, m di w grenn bagay. Men, m prè pou madanm mwen frè m. M prè pou m fè nenpòt bagay. Kisa w ka fè? W ap tiye m? Se mennaj ou, kanpe la. Mennaj li m ye. Lage m papa. Hein? Zanmi m yo ye cheri. Kòman zanmi w ye? Ann antre cheri. Poukisa? Non. Kote pa l la, kote pa l la, kote pa l la. Poukisa? Besti cheri doudou. N ap antann nou. N ap antann nou bebe. Antann nou kisa w di l mwen ye? Ba yon dil kounye a n ap di n ap antann. Wè la? Wè la, wè, pa fè gwo efò pou telefòn nan pa kraze nan men m. Ou p ap janm fè sa ankò.